Pou moun k ap tande m aprèmidi yo, bonswa. Pou moun k ap tande m demen maten yo, bonjou. Mwen se Stanley Paris. Mwen vini pou m fè nou konnen yon gran, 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 gran bout òm ki rele Pastè Sadrack Céus. Mesye sa enkwayab. Bon, mwen pa wè sa m ta di pou mesye sa. Paske mesye sa, apre li, bon, nou te mèt di nan bon mo a, misye se yon dye terès pou mwen e pou anpil lòt moun e pou tout moun. Mwen kwè nan sa, mwen kwè nan sa. Pastè Sadrack Céus se yon gran òm. Nèg sa pran m, mwen sot Ayiti, mwen te fè paralezi fasyal, strès akoz de sa m te viktim Ayiti. Mesye sa pran m, li mennen m ka doktè, m pa konn kote m t ap jwenn kòb. M al fè skanè, m al fè tout bagay, tout bagay nèt san m pa peye yon goud, m al wè pwofesè, ekip nan aparèy, m antre, menm mwen menm m pa konnen, m pa t gen kòb Ayiti, e pa kòb la m pa t genyen non, li t ap koute m twòp kòb. Epi li ede m e sesi, li pèmèt mwen antre Ozetazini pou m vin wè yon espesyalis. Pastè Sadrack Céus, mil, mil, mil mèsi e ou p ap pèdi sa. Apre de jodi a, mwen se youn nan pitit gason ou genyen nan tout mond lan.